Bonjou. Bonswa. Sa pral depann a ki lè n ap gade videyo sa. Non m se Flore. Non m se Nadine. E jodi a nou pote yon bèl videyo pou nou nan chanèl la, kote ke Nadine pral esplike nou de kisa l trete. Fanatik nou yo, ankò yon fwa nou di nou mèsi paske nou toujou la avèk nou pou motivasyon nou ba nou. Pa bliye mo majik la se abone, pataje, like, paske sa ap motive nou pou nou pote pi bèl videyo pou nou. Sonje dènye moman nou te nan lari a deja, nou te pote yon videyo pou nou sou 14 fevriye sou lanmou. Jodi a nou pote yon pi bèl videyo pou nou e nou pral pale avèk patriyòt nou yo, nou pral pale w de slogan ayisyen. Si w se yon Ayisyen natif natal, ou ka vrèman konnen de kisa nou pral pale. Alò, akonpanye nou, nou pral pale avèk Ayisyen nou yo, parèy nou yo, fanmi nou yo. Tchaw, tchaw! Ok, guys, tankou nou te di nou deja, nou nan lari a la, nou avèk youn nan konpatriyòt nou yo, kote nou pral kòmanse premyè slogan nou. Non li se mesye Rolman. Alò, ret branche, nou pral tande premyè slogan nou an. Dakò? Alò, nou pati pou premyè slogan nou ki se Rat kay k ap manje pay kay. Kijan ou entèprete slogan sa a? Alò, pou mwen menm, sa m ta di? Mwen toujou tande granmoun vini avèk pwovèb sa a, li di w, rat pay, rat k ap manje pay kay. Mwen menm pou mwen sa m ta panse? M ta jis kwè, pa egzanp, ou ta gen lakay ou. Nan lakay ou genyen, ou gon pitit. Pitit sa vin tonbe malad nan men w. Lè ke ou vin reve, ou leve w al nan doktè, doktè pa jwenn solisyon. Ou al ka medsen, medsen pa jwenn, ou pa ka jwenn solisyon. Epi ou pran konkou se pou lapriyè avè l, ou vin rive legliz avè l, epi avèk sekou lapriyè Bondye ba ou, epi ou vin ranpli, epi kisa w vin jwenn? Pa egzanp, yo di w se manman w k ap fè l oubyen se yon frè w k ap fè l. Sa vin koz sa di ke, sa di ke moun nan li pa la, li pa deyò, ni tou l pa twò lwen, sa di ke se anndan kay la. Mwen menm, pou pwovèb sa, e sa m ta panse de sa. Oh, s on bèl, bèl repons. Jan w entèprete l la, se konsa m konn tande anpil moun entèprete l vrèman vre. Very good. Nou gen yon lòt konpatriyòt avèk nou ankò la jodi a pou nou kontinye avèk slogan yo. Pa egzanp, nou gen yon slogan ki di konsa ke dan pouri gen fòs sou bannann mi. Kijan ou entèprete slogan sa? Bon. Avan tou, wa eskize m pou m prezante konpatriyòt nou, ou se mesye? Saul, mwen se yon moun ki abitye ansanm avè nou e ki ap toujou avè nou. Ou kapab di Saul. Mèsi pou patisipasyon ou Saul, ou toujou prè pou patisipe avèk nou. Ok, ke slogan gen pou ou a, li se dan pouri gen fòs sou bannann mi. Kijan ou entèprete sa? Mwen entèprete sa kòmsi m ta di w, gen yon moun ki gen dwa gen yon lòt moun li wè ki pi ba pase l, ki pi ba nivo pase l. So, li gen yon bagay pou l fè oubyen pou l itilize yon moun, li chwazi pa youn ki pi ba pase l. Pou l itilize l, so, pou l ka fè l li, paske l konnen l p ap jwenn yon rekonpans dèyè apre sa l ap fin fè a. So, li inik fè l sou youn ki pi ba pase l, e konsa m panse. Ok, m konprann entèpretasyon sa a, se vrèman, sa w di a vrèman fè sans. Se konsa li entèprete li. M ta vle poze w yon ti kesyon. Repons sa w bay la avèk slogan sa, èske sa te fè yon enpak nan lavi w deja? Èske w viv li konsa deja? Slogan ki te di, bannann, dan pouri gen fòs sou bannann mi. Èske sa te fè yon enpak nan lavi w deja? Èske w viv sa deja? Pa fòseman l fè yon enpak nan vi m paske m se yon moun ki leve avèk fanmi m koz e pandan m vin isit m fè yon pakèt kote m ale san fanmi m, e sèl lekòl m konn ale san lè fanmi m pa la, so m pa kwè on moun kapab itilize m lekòl pou l fè m on seri de bagay, so m panse e sèl lekòl, m pa viv sa men m wè pafwa m wè moun viv de sa, m wè kòman ki efè sa fè sou lòt moun ki viv de sa, m panse si yon moun gen sa pou l fè. Si w gen yon bagay pou fè, fè l kote ou konnen gen yon moun ki ka ba w yon repons fizik ki konpak avèk sa w ap fè a. swete on moun pa fè l paske li pa on bon inisyativ. Waw, mèsi Saoul, se te vrèman satisfezan avèk repons lan. N ap kontinye avèk yon pwovèb, ok. E kounye a nou gen yon jèn gason avèk nou. E non ou? Ok, Ricardo. E pwovèb lan se ke kabrit gade je mèt kay avan l antre. Kabrit gade je mèt kay avan l antre a, se yon pwovèb ayisyen ki vle di nan tout sans depi w ap antre yon kote gen prensip fò w aplike. Sa vle di lè w pa ka kouri fè nenpòt bagay, fò moun nan ba w prensip yo dabò epi pou w aplike. Ou pa ka kouri fè yon bagay san moun nan pa di w kisa l ye. Se yon ansanm de prensip pou w aplike. Se konsa m konsidere kabrit gade je mèt kay avan l antre. Alò, nou kontinye avèk Ricardo. Ricardo, nou gen yon lòt pwovèb, se ke rat kay k ap manje pay kay. Dakò. Rat kay k ap manje pay kay. Bon, pwovèb sa mwen yo pli souvan itilize l lè sou le plan mistik, lè yo di w rat kay k ap manje pay kay, pafwa ou ka gen yon moun ki malad epi yo di w se menm moun lakay ou k ap fè l. Tankou lè yo pale sou le plan mistik, yo ka di w se menm moun nan antouraj ou, se menm moun nan antouraj ou k ap fè l, se toujou rat kay k ap manje pay kay. Konsa tou ou ka gen yon kòb pèdi anndan yon kay, w al kay ougan, ougan di w se rat kay k ap manje pay kay. Sa vle di li ba w pwovèb la, sa vle di sou yon plan, li pa vle di w se, li pa vle di w li, li pa vle di w se toujou menm moun lakay ou an, li ba w l sou yon lòt plan. Wè sa m di w la? Se konsa. Se toujou menm fòmil la li aplike. Rat kay k ap manje pay kay. Merci beaucoup pou patisipasyon ou. E konsa m ap tou kontinye entwodiksyon. Èske ke ou gen yon moun ki twò, ki pwòch ou oubyen ou menm menm, e sa te pase yon pwovèb konsa? Sa toujou pase nan antouraj mwen, yo toujou di sa, men m pa t gen moun, m pa gen moun, yo toujou di sa. Merci beaucoup Ricardo et merci beaucoup et à la prochaine. Dakò. N ap kontinye. Nou gen yon bèl jenn gason avèk nou jodi a. Nou pral kontinye avèk pwovèb yo. Non ou se? Woodlin. Woodlin, mèsi Woodlin pou patisipasyon w. E pwovèb nou gen pou ou Woodlin jodi a se bat chen an tann mèt li. Nou toujou tande slogan sa. Jodi a Woodlin pral di n kijan l entèprete l. Bon, so se yon plezi pou mwen pou m avè nou, so mèsi pou envitasyon nou. So, bon pou mwen, pwovèb sa, bat chen an tann mèt li, se kòmsi m te ka di, ou gen pitit ou, l ap pase yon moun bat li, moun nan pi gran pase l, li pa ka remèt li kou a, so l al dèyè w epi nan sans sa m entèprete l, sa vle di pou fè revanj pou li, yon sòt de replik, se sa. Se, an gwo, se yon revanj. Wi, se yon revanj li ye, se yon replik. N ap kontinye avèk pwovèb nou yo. Dènye pwovèb mwen gen pou m di w, m te vle pataje, pou m ta vle konnen kijan w entèprete pwovèb sa ki di, Fanm se kajou pa mal pou repare. A, bon! Pwovèb sa yon bèl pwovèb wi. Bon, dans ce sens, li bèl pou gason tankou m yo paske nou k bay lajan an. Paske fanm nan l te mèt jan l ye, kòman yo di sa fanm se kajou a vle di non sans, ou konn wè bwa kajou yo fè bèl bagay avè l, a di fanm nan te mèt pa bon depi w ap mennen l nan stidyo sòti avè l, fè kò l bèl, ba l lajan, fè kè l kontan, wè, w ap fè madanm ou bèl, a di tout nèg ap dèyè l, ebyen nan sans sa m entèprete l, tankou si m te gen madanm, tout nèg t ap dèyè madanm mwen paske m t ap fè l bèl tou. Oh! Bon, se te yon plezi pou bèl repons sa nou ban mwen an, jan nou entèprete li, sa w di a se sa, nou trè satisfè e mèsi pou patisipasyon ou, se te yon plezi, a la pwochèn, pase yon bon vandredi, dakò? Bye! Mèsi. Hello guys, ankò nou gen yon bèl demwazèl avèk nou la ki pral pataje kèk slogan avèk nou ki trè senp e non ou se? Mary. Mary, mèsi Mary pou patisipasyon w avèk nou. Pwovèb nou gen pou ou jodi a se dèyè mòn gen mòn. Kijan w entèprete sa, dèyè mòn gen mòn? Dèyè mòn gen mòn, tankou e tankou nan sans gen granmoun nan lakou an, ou konprann? Se nan sans sa m entèprete l. Tankou gen granmoun nan lakou an, ou pa ka antre vin fè nenpòt bagay. Wi. Ok, sa w jwenn se pou w. Tankou wi. Ok. Ou sa w ye a, moun nan ye l, li ye l tou. Egzakteman. Lè w panse ou se yon gwo zotobre, gen gwo zotobre, pi gwo zotobre ke lòt. Wi, dèyè mòn gen mòn. Ok, nou gen yon lòt slogan pou li ankò. Lòt slogan ki di, kabrit gade je mèt kay avan li antre. Ki jan w entèprete slogan sa a? Pridan. Pou pridan. Pridan ki vle di. Menm kabrit gade je mèt kay lè l antre, sa vle di fò ou menm ki moun fò w ka pridan. Nan tout bagay fò w pridan. Wi, nan tout bagay. Fè anpil atansyon. Wi. Tande guys, nan lavi fò nan pridan anpil, fè anpil atansyon, pa pote boure. Mary, se te yon plezi pou patisipasyon w avèk nou. Nou swete w bòn chans, a la pwochèn. Mèsi. Dakò. Super branche nou ye, se te yon plezi e nou di tout moun mèsi ki te akonpanye nou pandan ti videyo sa. Mwen te kwè nou tout te enjoy nou, nou tout te ri. E pa bliye kite kòmantè kote n ap met plis eslogan pou nou paske gen plis slogan ke sa. Dakò? E pawòl majik nou an se? Pa bliye, pataje, abone.